pase bò lakay ou an. Epi pou m akonpanye w pou n al legliz la. Ah, ebyen ok, mèsi. Ni ou menm tou. Byen. Mande cheri, a kiyès ou t ap pale la m tande w ap di ou ta renmen genyen l kòm madanm? Sa bèl la. Cheri, ban m di w byen, m pa gen kote pou m rete ankò non. M nan lari a wi. Tounen avè m non, tanpri. Non, tounen avè m. Bondye ap beni w wi. Bon, m tande w t ap pale pawòl pou al legliz. Tounen avè m la. Mado cheri, gen konsyans non, tanpri cheri. Gen konsyans. Gen pitye pou mwen non, Mado. Gen pitye. Nou te gen pitye pou nou? Talè. Ah, Chita, chita. Rete kote w ye a. M ap rete, wi, m ap rete. Ok, ok. Ban mwen, ban mwen kote w. Ou pa gen kote w rete, pa vre? M pa gen kote pou m rete non. Tanpri, mete m nan kay la. Ou menm, ou menm vin rete la, mwen menm, m ap kite w. Oh non, e pa konsa. Ok, sa se trave m ap fè? Si m vin rete la. Mezanmi m pa ka ri jodia, bagay la twò gou, Bianca ap bay anpil plezi. Nou wè kòman Ana li menm li kòmanse pèdi pwisans li, pandan se tan li te fin, yo te fin demaske l, Santiana te fin demaske l devan Bianca, ebyen Bianca te sot tonbe li endispoze, lè l wè direktè a se menm Ana li te annafè. Ebyen nou wè kòman l al envoke vye espri pou l kapab fè men kal pran dife, menm kote a men kal kòmanse cho epi l kòmanse rèd. Manman Milou ap rele vye lwa, sè Milou, sè Milou ankò l ap di pou manman l rele vye bagay, ebyen Milou li menm li pat vle li e l pat tande pèsòn moun, se sè levanjil la ki se Mona li t al chache pou ki te priye avèk Kal, ebyen pandan se tan nou wè Ana li menm li kontinye ap fè vye grimas e Kal li menm manman Milou ap rele ap chante vye chante lwa, ebyen Kal nan kè l l ap priye, l ap priye Bondye, l ap di Bondye mwen se pitit ou ede mwen vin nan pye w. Ebyen, lè sè Mona parèt, sè Mona te kòmanse ap chante, ap chante anpil bèl kantik, ebyen, Ana kote l te ye a, l ap pèdi pwisans, dife a te vin etenn, Ana santi l ap febli, zye l ap fè yon fason, menm li menm l ap di sa k ap pase l konsa, paske li pa konprann jan l kòmanse ye a, Ana ap pèdi pwisans. Sè Mona li menm, li kontinye ap chante, li mete men sou tèt Kal, manman Milou sot tonbe pandan sè Mona ap lapriyè a, paske nou konnen manman Milou li menm se bagay lwa l te vle anvan l pale se ti chèz ba l li anvi rale. Se sa k fè lè Kal te malad la, l di Milou, si Milou te di l sa, li ta pral lakay ti chèz ba, ebyen, manman Milou sot tonbe, li endispoze, e aprè nou wè, li di ba l pran Jezi a paske li wè se li menm ki pi bon, vye bagay li t ap rele yo, ebyen yo pa t itil li anyen. Ana li menm li pèdi anpil fòs e nou wè Izabèl ki te plake nan mi an, li sot tonbe, li pèdi konesans e Ana li menm li pa santi l se li vle tonbe tou, tout pwisans Ana vle ale. Pandansetan, sè Mona l ap priye, nou wè manman Milou mete ajenou atè, li di ba l pran Jezi l paske se li menm ki pi bon. Sè Mona ap priye, epi Kal li menm l ap priye. Ebyen, Ana ap rive yon lè, li p ap gen pouvwa sou Kal ankò, paske nou konnen se akoz Ana ki fè Kal nan sitiyasyon sa li ye jodi a, ki fè Kal poko janm kapab fin reprann tout bon sans li nèt. Madoche li menm, nou konnen li damou Santiana. Depi lè Santiana fin pale ansanm avèk li a, ebyen, je Madoche ta sanble vin klè. Nou wè Bianca ki parèt lakay Madoche a, epi Madoche ap pale nan telefòn, nou wè kòman Bianca parèt. Madoche cheri, kòman w ye? Ba l fè ti bo pou li, epi nou wè kòman Madoche mete Bianca chita, Bianca tou ajenou devan kabann Madoche a, epi Madoche kontinye ap pale, l ap di Santiana konsa li ta renmen pou l vin madanm ni. Nou wè kòman Bianca mete men nan tèt lè l tande koulè koze sa, l ap mande Madoche a kiyès Madoche ap pale. Mezanmi, Bianca tèlman bay plezi, mwen m renmen l nèt, li bay plezi, li bay anpil plezi. Ebyen, Madoche pa t rete la, l te mande l sa l te vin chache la, sa l te vin chache lakay li a, li pa kwè li te rele l. Bianca li menm, li vini pou Madoche retounen avèk li. Ok guys, ann nou pran yon ti kout poz. Bienvenue sur Rose Official. Kal k ap pale nan telefòn avèk Milou. Nou wè wè se bèl kout cheri loulou l ap lage sou Milou, epi pandan l ap pale li santi l pa byen, li santi gon bagay ki pase devan l. Epi Kal kòmanse ap fè anpil vizyon, li kòmanse ap raple l paske l pa t gen bon konesans sou li, nou konnen Kal pa t janm kapab pran konesans, pa t janm kapab konn kiyès vrèman apre madanm li, li sonje l pa janm kapab sonje pyès moun. Ebyen l ap sonje ke li te wè l te nan simityè, li t ap pale ansanm avèk Ana, e Ana, li t ap rele Ana cheri, e Ana te prezante l manman l, Ana te prezante l anpil moun, e moun sa yo se te mò yo te, nou wè kòman moun yo t ap lonje men yo sou Kal, kòman yo t ap fè Kal grimas, kòman moun yo te degize, kòman moun yo te vrèman lèd, te vrèman efreyan. Pandansetan, Bianca kontinye ap pale avèk Madoche. L ap mande Madoche pou Madoche retounen avèk li, e Madoche ap di l konsa, non, c'est fini, paske li p ap tounen avèk Bianca ankò. Bianca ap di l konsa, li deyò, li pa gen kote pou l ale, e Madoche te pwopoze l, li di, si w pa gen kote pou w ale, pa gen pwoblèm, ou kapab toujou vin rete la, men mwen menm, m ap kite kay la pou ou. Enben, Bianca te di Madoche konsa, se bagay initil l ap fè, si l vin la, Madoche pa la, li p ap ka rete. Men Madoche te di l, se sèl sa m ka fè pou ou paske m p ap tounen avèk ou ankò. Mwen menm avè w se fini paske ou renmen lajan twòp, ou twò materyalis. Enben, Kal li menm li raple l anpil bagay, nou wè l ap di se sa k te pwoblèm nan, se sa k te maladi l la, se sa k te fè l pa byen an, nou wè li raple l e l vrèman sote, li vrèman sezi paske sa fè lontan memwa l pa travay konsa, enben koulye a l kòmanse retwouve memwa l, li kòmanse sonje anpil bagay e Kal kontan e l sezi an menm tan tou. Bianca kontinye ap pale ansanm avèk Madoche, Madoche ap di Bianca li twò materyalis, li twò renmen lajan, ou fè m pase pou bouzen an plizyè fwa avèk Manno, avèk direktè a, ebyen nou wè Bianca k ap di konsa, Madoche ou konnen mwen pa ka viv san lajan kounye a mwen chanje, m ap viv pou ou menm sèlman e Madoche te fè Bianca konnen ke li pa bezwen viv pou li, pou Bianca viv pou tèt li pito. Mezanmi, Madoche li menm li deside bay Bianca yon leson. Li fè Bianca konnen ke li fè l fè twòp tenten e pa genyen on moun fè nan lavi a pou pa regrèt li. Lavi a se tankou yon sentiwon, ou pase la ou pral rankontre avèk sa w fè a pi devan. Madoche li menm li di Bianca li pa bezwen l ankò. Li toujou padone l, men koze fi ak gason an, li pa bezwen l. Wè kòman Bianca ap eseye manyen Madoche e Madoche ap fè ridikil, l ap fè rebèl. E Bianca li menm li kòmanse chante pou Madoche, pou l ap di Madoche kòman l renmen l, kòman li sansib pou li. Mezanmi, Bianca tèlman bay plezi, mwen menm, mwen tèlman renmen Bianca, se yon bagay ki grav. Ok guys, m ap di mèsi ak tout moun k t ap gade videyo a la. Pa bliye ou kapab toujou kite yon like, yon kòmantè, e m envite w abòne ak chanèl mwen an si w potko fè sa. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.